Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a nou pral pale de yon maladi anpil moun ap soufri ansanm avèk li. Timoun soufri avè l, granmoun soufri avè l, fi, gason genyen maladi sa. E gen moun tou ki konn genyen l yo menm arive fè sekrè ansanm avèk li. Jodi a m ap di w sa, Pa fè sekrè pou pyès maladi. Pèsonn pa ta renmen mouri. Pèsonn tou pa renmen soufrans. Men, pale avèk yon moun ou fè konfyans, oke, epi pou kapab jwenn solisyon pou maladi a. W ap gade sou tab mwen an la, w ap wè tout sa w ap genyen bezwen, nou pral prepare yon remèd pou maladi èni. Oke? W ap bezwen jenjanm dous, w ap bezwen yon grenn tomat, w ap bezwen safran, Ok, ou kapab itilize poud safran, ou kapab itilize grenn safran, li pa yon pwoblèm, sa nou rele yanm safran. Lòt bagay w ap bezwen ki se poud kanèl. Lè w ap gade la, pa m nan se an anglè li ye, men se poud kanèl w ap bezwen. W ap bezwen dlo, ok, w ap bezwen 3 oubyen 4 grenn lay viyolè. Kantite dlo w ap mete a, li pa dwe anpil. Ok? Bon, an nou fè yon ti pale de maladi sa a, ki se èni an. Èske w konnen maladi èni touye moun? Si toutfwa ou genyen l w ap fè sekrè pou li menm, li menm lè l parèt nan kò w li fè w konnen ke li la. Ou gon etranje lakay ou. E si ou gon etranje lakay ou, fòk ou poze l kesyon, èske ou vini pou rete oubyen se yon vizit ou vin fè pou kèlke zè de tan oubyen èske w ap dòmi? Ok, si li menm li fè w konnen l la, ou dwe poze l kesyon. Se sa k fè lè ke ou konnen ou fè maladi, ou fè yon maladi, ou pa bay maladi chèz pou l chita lakay ou, ni ou pa ba l kabann pou l dòmi. Ok, lè konsa, pita kapab vin pi tris. Mwen pa ta renmen pèsòn moun ap soufri ansanm avèk kèlkeswa maladi ke li ye. Aprè mwen fin rache tout bagay yo byen rache jan m di w la ou mete yon ti kanti dlo, kantite dlo ki pa anpil pou kapab byen blende yo byen fen. Ok. E maladi èni an li menm, e sitou lakay medam yo, m ap pran medam yo avan. E tankou lè fi a konn gen règ, li konn bay fi a gwo doulè li pa ka sipòte ankò. Ok. Kèlkeswa sa ou gen an, depi ou gen yon bagay k ap fè w mal, ok, so, ou konnen kòman w santi w. Vant fè mal règ, mwen menm m te konn gen vant fè mal règ tou, se pa yon bagay ki dous ditou. Lakay mesye yo tou, yo konn genyen gwo doulè, sitou nan ti boul tchatcha yo. Mesye yo konn genyen gwo doulè, yo konn vle, tankou ou konprann, lè fi a ta vle pou l byen manyen bagay la, epi lè sa la, moun nan di w li gen doulè, li pa kapab, e li p ap kapab vre, paske pa gen pèsòn moun ki gen yon bagay k ap fè l mal pou l aksepte pou ap nwi l ladan l. Ok? So, ji sa mwen montre w jodi a pou prepare a, ou genyen pou tounen anba videyo sa, pou vin di m mèsi yon milyon fwa. Paske li pral trete maladi èni ke ou genyen w ap soufri ansanm avèk li a. So, jan w ap gade la, aprè mwen fin byen blende yo, mwen vide l nan yon vè. W ap pran yon vè konsa chak maten avan w manje. Chak maten. Epi sou 7 jou, si ou apèn gen èni, ou gen pou tounen la pou vin di m mèsi. Pa bliye abòne, pataje, kite yon like anba videyo a pou mwen menm. Se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!